Zanmi m rete la. Sa m pral moutre w la a vo plis ke lò. Menm si w ta gen milyon, mwen pa kwè w t ap kapab peye m pou sa m pral moutre w la a. Nan videyo jodi a, mwen pral moutre w kòman w kapab fè pou w ranje nenpòt aparèy elektwonik san w pa peye yon goud. Afè nenpòt ti bagay telefòn ou genyen oswa laptop ou genyen, ou kouri al bay bòs manje lajan pou granmèsi a, apati de jodi a, sa fini. Sa w ap gen pou w fè? W ap pran telefòn ou, w ap moute sou Google. Lè w fin moute sou Google. Epi tou w ap ekri sit entènèt sa w ap gade wè m mete la. Depi w fin ekri sit entènèt sa w ap voye l ale. Depi w fin voye l ale, l ap ouvè yon paj ba ou konsa. Sa w ap gen pou w fè, w ap klike sou premye a. Depi w fin klike sou premye a, l ap ouvè yon lòt paj ba ou. Ou kapab wè la m gen an espanyòl. Pou ou menm si w ta gen pa w nan yon lòt lang, sa w ap gen pou w fè, w ap annik vin anlè a la, epi tou pou w chanje lang lan pou w mete l an fransè. Oswa ou menm ki gen telefòn, se sou telefòn w ap fè l, ou pral nan 3 ti baton yo w ap gade a, epi w ap kapab chanje lang lan byen fasil. Ebyen ou kapab wè la, depi w fin chanje lang lan, li reba w menm paj la ankò. Ebyen sa w ap gen pou w fè, ou pral vin la kote di répare vos affaires a, epi tou w ap klike sou tutoriel. Epi tou depi w fin klike sou tutoriel, w ap voye l ale. Ebyen ou kapab gade la, ou kapab wè la, li fin ouvè paj la ba ou la. Ou kapab la wè tout aparèy elektwonik yo nèt, nèt. Ou kapab wè la ba w tout aparèy elektwonik, telefòn, òdinatè, MacBook, vwati, outil elektrik, aparèy medikal, li ba w tout sa w vle ranje la. Sèlman ou menm sa w ap gen pou w fè, w ap annik chache aparèy ou gen an la nan tout sa yo, epi tou pou klike sou li. Pa egzanp, si m ap pran egzanp avè w, te m pran egzanp telefòn. Si w wè yon telefòn ou gen gen pwoblèm, te m pran egzanp telefòn avè w. Ou kapab wè la, depi m fin klike sou telefòn la, ou wè l ouvè yon lòt paj ba ou, epi nou kapab wè la li ba w tout tip de telefòn. Li ba w iPhone, li ba w Android, li ba w Windows, li ba w telefòn mobil ki se ansyen telefòn, li ba w telefòn fiks ki se telefòn nan kay ou. Sèlman sa ou menm w ap gen pou fè, w ap annik chwazi telefòn pa w la, se yon telefòn ou gen ki gen pwoblèm, epi tou pou kapab ranje l. Pa egzanp, te m pran yon egzanp, si se yon iPhone ou gen, m di si se yon iPhone ou gen ki gen pwoblèm. Ebyen w ap annik vin ou klike sou iPhone. Ou kapab wè la, depi w fin klike sou iPhone, l ap ouvè paj sa ba ou. Li ba ou tout tip de iPhone nèt, depi sou premye iPhone nan, ou kapab vin gade la w ap wè, li ba ou depi sou se premye iPhone nan, jiska dènye modèl iPhone nan ki se iPhone. Ou kapab wè la iPhone 16 la, iPhone 16 Pro Max, iPhone 16 Pro, pa egzanp. Bon, si n di la, n ap pran, si se yon telefòn, pou m di si se yon iPhone ou genyen, si se yon iPhone 16, pa egzanp, ou genyen. M di se yon iPhone 16. Ebyen sa w ap gen pou fè, w ap annik klike sou iPhone 16 la la. Si se yon iPhone 16 ou genyen, w ap annik klike sou li. Ebyen la ou kapab wè la, depi w fin klike sou iPhone nan la, li ba ou tout pwoblèm ki kapab egziste nan yon telefòn iPhone. Ou kapab wè la, li ba w pwoblèm antèn, pwoblèm batri, pwoblèm spikè, pwoblèm mikwofòn, pwoblèm ekran, pwoblèm kamera. Sa vle di si tout kamera w la ta gen pwoblèm. Pa egzanp, bon m di telefòn ou an gen pwoblèm batri, se batri a ou ta vle chanje. Sa w fè la, w ap annik klike sou li. Ou kapab wè la, depi w fin klike sou li, li ba ou tout etap yo nèt. Depi se etap 1 jiska dènye etap, etap pa etap, pou w kapab konn kisa pou w fè, pou w kapab wè sa pou w fè. Ou menm sèlman sa w ap gen pou w fè, w ap annik gad foto yo, gad videyo yo, etap pou etap, epi tou pou annik ranje pwoblèm telefòn ou an genyen. Mwen menm m pap ka moutre w pi jis pou videyo a pa twò long, men sa lesansyèl la se jis moutre w demach yo, moutre w wout pou pase, epi tou menm sèlman sa w ap gen pou fè, epi tou w ap annik swiv videyo yo, swiv foto yo, swiv tout demach, epi pou kapab annik ranje sa w gen w bezwen an. Ou kapab wè la de tout etap pa etap, kijan pou w retire bouda telefòn nan, kijan pou w ouvè telefòn nan, tout sa w ap gen bezwen pou w ouvè yon telefòn, jiskaske w rive kote batri a ye a. Ou kapab wè la yo nan etap batri a. Sa vle di yo ba w de etap pa etap kòman pou w ouvè bouda telefòn nan jiskaske w kapab retire batri a, se batri a w ta vle chanje ki pwoblèm ou genyen an. Pa egzanp, te m pran yon lòt egzanp avè w, m tounen nan menm kote a. Pa egzanp, m klike sou òdinatè. Si se yon òdinatè ou gen pwoblèm, ou kapab wè la, li ba w tout tip de òdinatè nèt ki egziste. Ou menm sèlman sa w ap genyen, w ap annik vin la pou chache mak pa w la, epi tou pou rezoud pwoblèm ou genyen an. Men mezanmi mwen m pap ka rete pou montre nou tout bagay. Sinon, m pa t ap gen tan pou montre nou tout bagay. Men sèlman sa t lesansyèl la, se montre nou sit la, montre nou egzanp. Men sèl sa, ou menm sèl sa w ap gen pou fè, mete tèt ou an plas, epi al sou sit la, aprann ba l dwèt, chache pwoblèm telefòn ou an genyen oswa òdinatè, epi tou, w ap kapab rezoud tout bagay, w ap konprann tout bagay byen fasil.